A pa plizyè moun nou kwaze non, petèt a yon sèl moun lè nou te al kay JS la wi. Zanmi manman m nan wi. Kisa? Men fout, gade m, gade jan misye ye mesye. Zanmi m nan? Yo ap bay yon chan manti sou mwen. Yo, madanm ay sa fout anndan tande papa. Gade gade. Bèna! Timoun alèkile ap met moun nan Farah, pote yon ti dlo pou mwen. Kisa w di? Sa m tande la? Men kounya men Farah pa menm la non wap pale. Ebyen m fou. Non ban. Wi Bondye. Non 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 m pa nan bagay sa non Bèna silvouplè. Wè map rele paran w yo Ayiti m pote w plent pou. Non men. Non mwen m avè w nou gen pou n kite non. Zanmi m nan ok banm chita. Zanmi m nan te vin la w al soti nan kare sa ansanm avè w pou m ta ret la jamè. Non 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 m pap rete non non. Kiyès? Pita wi se mwen. Oh, granpa. Oh, pita wi kouman ou ye? Kouman vye kò a ye? Mwen anfòm depi m pa wè w. Bon, sa fè lontan depi lè koloma a, bon, m pa gen tan pou m pase bò isi a. Sa fè m di jodi a fòk ke m pase kontan. Se pa Bondye, Bondye, chita. Bon, mèsi anpil, pita wi. Kouman ou ye, papa fin demwazèl? Gade, gade jan Juventud lage nan cho. On ti blag wi map bay Faby. Kèt mesye. Te mal vini nan chanm nan paske menm ke Juvenson lage m nan cho men on ti jan pa gen rezon tou non. M pat vle kite Faby manyen m konsa. Al pale avèl. Cheri. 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 Kisa w ap di m la? Sa w gen pou di m? Ou pa gen anyen pou. Pa fè vye kòlè konsa. Ban m di, ban m esplike w, ban m esplike w, ok. Kanpe m esplike w, kanpe. Mwen rele papa m pou m di papa m sa. Ok. Ban m esplike w, ban m di w. Silans pou ka tande. Hey, cheri. Sa ki pou di w ap rele m nan kounya tout dat m ansanm avè w Bèna e kounya w ap fè m aksyon sa yo? E pa jounen jodi a. Wi pitit fi an m janm te di w la wi mwen gentan demwazèl. Bon ou lage pitit la ou pa janm pase wè l. Non se pa fòt an pwoblèm tan ou konnen isi travay pran ake tout an tan nou nèt. Lè pou m ta vin la gen de lè mwen m rele GS pou m ta vin la m pa gen tan. Se afè Bèna m plis kwè dèfwa mwen yon lè konsa m wè bon sa fè m di konsa jodi a fòk m vin la pou m wè avè w pou m wè kòman ti pitit la ye m byen kontan wè l paske m wè l demwazèl. Konsa w fre la w vin la pou w fre konsa? Bon w konnen lè w granmoun ou pa ka lage kò a non paske gen lòt fi la tou ki ka wè m ka gen ze pou mwen m oh m pa ka lage kò a nèt non. Twonpe mwen pou w al avèk pitit mwen? Non sa fèm mal, m pap kapab. Faby zanmi m ye pou l fè m sa. Li te ka pwazonnen m tou, te ka dakò pou l ta touye m ak tout pitit mwen yo. Mwen m pap fè, m pral rele fanm ou yo Ayiti pou m di sa pou ou. Mwen se jèn jan, jèn jan m ye wi se laj k ap monte men m se yon jèn jan. Men pa di m se nan wout jèn jan w te fòme. Non, bon lakay an m sòti. Mwen se pandan m lakay an m di bon m vin la pou m ka vin wè w. Enpòtan. M byen kontan. Wi, sa k regle menm depi lè koloma m pa wè w pou m konnen koloma viris sa. Bon, maladi sa bon ake maskali a. Bon, a maskali a pou mache wi, fò w pridan wi. Paske menm si w wè m pa mete pa m nan men la. Bon, m te byen bezwen w vre. M te gen pou m te al kote w la vrèman, men m t ap kreye yon ti tan pou m te ka al kote w la. Ann pale nan pito tan, sa w genyen? Ou gen pwoblèm? Li byen bon. Esplike mwen. Men gad Jiben, gad, gad, bon granmoun yo koute sa Jiben ap di. Kòman timoun nan pa gen lespri li menm li pa wè madan pa ansanm avè w aswè a dòmi atè a ou pap dòmi sou kabann nan. Men mesye mwen gade. Pap dòmi la. Tant gwosè pitit, tant dat marye ansanm avè w e kounya poutèt zanmi m lè m sot Ayiti an m vin nan ansanm avè l pou gentan ap twonpe m ansanm avè l pou gentan nan karese ansanm avè l nan la pou pran pòz w al kay Jès pou pran pitit mwen met dèyè do lè fini w al fè vagabondaj avèk pitit mwen pou m ta ret ansanm avè w pou m pa rele fanm ou yo pou m di fanm ou yo lè fini w peze fè ekspresyon pitit. Jès vrèman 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 ap banm pwoblèm. Ou konn tande pwoblèm? Ki pwoblèm li baw konsa li leve men sou ou? Pale m wi! Si l pou yon bagay mwen se granmoun m ye pou m kontrake wi. Non pa jèn jan pase depi l vin sot travay se mete rad sou li sòti lè map pale avèl li dim oh se mesye Bèna ki toujou bezwenn epi poutan Mesye Bèna te pase la. Pou jan mesye Bèna pale avè m nan, m santi JS gon bagay l ap kache m. Pase m mèt pale avè l sou pale. Anben, JS nan manti a kè w, bon mwen m pa konnen non, kòm m pa vin la tou m pa okouran de tout bagay. Men èske w konfime vrèman se nan vilib li ye? Nan vilib li ye, pase nan. Men kòm ou pa vle tande m, mèt ale. Ban m di w. Pale m ap tande w wi. M rankontre ak Faby, ok. Ou rankontre ansanm avèk Faby? Kòman ou rankontre ansanm avèk Faby an? Men seri, cheri. Epi nou pati avèk pitit mwen al karese avèk fi nan lari an? Ban m di w cheri, m rankontre ak, mwen se yon chemen li ye, m ka rankontre avèk nenpòt moun. On chemen li ye? Ban m di w. Timoun nan e timoun li ye, granm maten sa w al ouvè lespri lè w pral kot fi w yo m di w, lè w pral kot fi w yo pale ansanm avèk pitit mwen e sa m di w m ap pale fanm ou yo m pale fanm ou yo pou ou paske m pase twòp mizè. Men. Lè w t ap koze ansanm avè m, e konsa wi l te ye. E konsa l te ye nan lari menm jan an. Menm jan an. Bon, si w pa vle tande, m pa oblije rete la ap pale. M p ap kriye pou ou ankò. M kriye twòp. Ase, m kriye twòp pou ou. M p ap kriye pou ou ankò. Jan m ap pale avè mesye Bèna, jan mesye Bèna esplike m nan, avè jan JS di m nan, se de bagay. Sa vle di ou oblije kwè paske depi w nan vi lib la yo di w ou pa ka pa kwè. Men sa m ap fè, men m ta renmen tankou mwen, m renmen tout sa k ap fèt se a prèv. Si se konsa l ye vre, jan w di m nan, mwen menm m ap chèche wè avè JS pou m esplike l. Gade, bon, si l te la pandan m vin la, gade, m t ap machinen l, m t ap kwaze avè l. Bon, menm si l gwo wi, menm si l gwo pase m, mwen se yon ti pwopinè, men se papa l m ye. Paske si w gen fwaye a w, ou marye, fò w respekte fwaye a w. JS pa konn bagay sa, tankou jou li pa al travay, tankou li te ka sòti, li ta ba nou rèk ti tan lakay la, non, pa gen bagay sa, li sòti, se si gen tan li antre, bon men m tann pa gen pou l manje, m pa bezwen. Bon pitit fi an, m byen kontan paske w esplike m, sa fè m plezi. Ou konnen ou se yon pitit fi m renmen anpil. M renmen w anpil. Bay pwoblèm wi cheri. M bay pwoblèm e ou t banm pwoblèm. M fè manje ou pa manje. Chak jou soti w al kay JS. Ap wè si w bezwen ret ansanm avè m, ou pral pa, ou pral koupe sa ou pa pral kay JS ankò. W ap pran pretèks epi w pati a pitit ou pral kay, ou al kay Faby ansanm avè l. Si m pa pale jan an bezwen pou m pa fè m al kay JS ankò. Fò n pale. Bagay yo pa mande fè kòlè. Defwa yo mande dyalòg tou tande. Bon, mwen menm m prale lè w disponib, n a pale. Ok? Oh Bondye, si m te fè m al pran vye nèg sa. Men zen isi. Lè w disponib n a pale. Vye nèg sa letènèl si m te mete m anba l. Jounen jodi a gade kounya e jalouzi l ap fè m fè pou yon zòbòy. Bon, etanke papa JS ou esplike m, sa son valè ou ban mwen paske ou konnen m se granmoun, ou gentan pap di m sa. Men, konsa tou mwen m pa renmen nan yon fwaye pou moun ap konn afè nou. Paske fò nou plase tèt an nou pou nou panse pou nou wè kòman nou ka jere bagay yo. Kòm ou di m sa, bon, se pase m te pase wè w, m kontan wè w wi, m kontan wè w paske m pap ka fè anpil tan, m gen pou m deplase. Si m te konnen monchè, mwen fò, yon konsèy m vin mande w la menn, ou wè sa m di w la, m pa konn kòman pou m fè pou mwen rès 50 mil pèso a nan men nèg bòkò m nan non menn. Jòbi, men se vrèman e konsèy m kapab ba ou menn. E ou konnen, w ap rele misye menn, w ap di li pa al bloke vwayaj la menn, paske ou rès kòb la. Aah, yon bon konsèy wi menn. Paske si pa gen rès kòb la, e pou di l si pa gen, si ou pa jwenn rès kòb la, bòkò a p ap ka vini menn, paske se jis sa l ka menn bòkò a ap soti, men se rès kòb la li menm bloke tèt li menn. Ah ok, m pral rele misye, m ap di l monchè a pa bloke vwayaj la menn, fè kòmsi. Men, m ap chèche wè avèk JS pou m ka pale ansanm ak li. Men, pa gen pwoblèm non, men pou dat nou pa wè, ou t ap pase la, ou ta sipoze gentan di m sa. Bon, non, m pa t gentan, bon, m pa t gentan paske selilè an m la m vin ak li, bon, m pa t gentan rele w pou m te ka di w sa paske se kou sezi m ba ou. Bon, kou wè l la la, se lalo m ka di ladan l wi. M pa konn anyen ladan l ankò non. Mwen se sa k fè m pa ka di w anyen paske m pa ka fè plis tan. Men, m kontan wè w. M vin la menm. Mwen menm tou m kontan wè w, m wè w byen fre. Mèsi anpil, pitan. Mèsi anpil. Lè pa jèn jan w ap regle. Non, m pa nan jèn jan paske ou konnen fò ou pa lage kò a. Ou konnen konsa. M kontan wè w anpil, pitit fi m. Mwen menm tou, wi. Dakò, n ap toujou wè. Paske jan w di m nan, m ap chèche w akèy. Wi, pa nan pwoblèm, mwen paske m santi m fatige. Pa gen pwoblèm, m ap chache w akèy. M ap akonpanye mete w nan pòt la. Mèsi anpil, pitit fi m. Wi, pa gen pwoblèm, salye moun yo pou mwen. Dakò, m ap fè sa. Ok, dakò. E pou nou debloke kòb lan menn, pou nou ka mare 50 mil pèsòn nan misye menn. Bon konsèy wi menn, bon konsèy ou ban mwen la wi menn. Egzak. Bon konsèy, man. Monchè, pandan m ap pale la, depi maten m poko pran anyen, m grangou anpil wi, man. Wi? M grangou anpil wi. Ah, monchè Joby, monchè, ta gen sa, monchè, se raketè a raketè nou ye, man. Bon, papi a pase la. Li ta rele nou di l ap pase la. M ta fè yon bagay kite pou li, depi moman maladi a, nou pa janm wè avè l. Bèl lè pou JS te la. Pou l te wè granmoun nan, m pa kwè depi moman maladi a l wè l. Li pito ap mache. Sa l ap regle nan lari a ou pa konnen. Se ou. Men, men kisa n ap fè menm? Bèna gen yon frè l menm. Ou konnen menn gon taktik nou te pase sou misye. Ah, ou te manje manje Bèna? Claro. Ou pa konprann non menn. Men sa n ap fè. Nou prale menn, nou pral chanje nou. Epi lè fini menn pou nou wè si nou kapab pase menm taktik la sou misye. Men ou gen may wi. Pa fè sa monchè. Jan w wè m di w la menn. Monchè, si w te fè sa li t ap bon menn, paske m pa pran anyen menm depi maten non nèg. Pa okipe w, n ap al fè sa menn. Men pa gen danje non men, sèlman m pral rele Makenn pou planifye rès kòb lan. Ya. Pou bòkò a menn, epi nou pral chanje nou, epi ou pral chanje w, epi m ap pase tcheke w. Egzat, epi pou n al kay nèg la nou manje. N al kraze l frèt. Pa gen danje non men. N ap wè menn. Ya. Ale. Mwen, dat m di vakabon an m ap tann li la, li poko janm vini. Jodi a fò m di l, fò m pale l kare. Mwen m pa nan rans a nèg. Bagay plizyè fanm nan m pa ladann. M pa ladann menm. A bagay vakabon l ye. Yon nèg ou ka gen madanm ou gen, ou pa ka genyen l, met deyò yon kote. M pa nan bagay sa. M ap tann li la yo te. Oh, freo. Sa k gen la? Sa k gen la? Poze? Poze, wi. Ok. Kòman sa ye menm? Ou konnen, n ap met may. Epi sa ye la ou rele m pou m vin jwenn ou, sa k pase? Yo, ou fè yon bagay ki pa bon non papa. Ou konnen w ap soti, madanm ou di w ap soti, e ou toujou anplwaye yon taktik, ou di Bèna k rele w, Bèna k rele w. Kòman sa? Ooh, se bouke mesye. Ah! Oh, shit, jan m wè w la. Anfèt. Sa k gen menm? Apa nou? Ou poze? Monchè, m te ba w randevou la, men. Se pou bòn nouvèl nèt wi, papa. E vre? Sa k ap fèt? Ou poze ou konnen. On va y wi. Ou pa anfòm. Ki bagay, ki nouvèl konsa? Ah, monchè, bagay bòkò a, men. Bagay bòkò a. Oh, shit, jan m te bezwen bagay sa ou jwenn li? Ah, monchè, ou konn bagay yo, men. M te di w m ap fè tout chèk, men. Sèlman, men, rès kòb la m rele w la, men, pou bay, men. Ou wè sa m di w lan? Yo, freo, pou byen di w, on ti fanm m kwaze tou dènyeman, kounye a m t ap pale avè l, nou fè echanj nimewo tou sa. Epi, a chak fwa pou m ta soti pou m al rankontre avè l, m oblije di se ou menm ki rele m. M pral kote w dekwa ke pou madanm ou pa fache. Yo, m pa nan bagay sa yo non frè m, pa yon bagay vakabon yo ye papa. Sa w ap di la, egare sa? Non, e pa kesyon de egare non papa. Kòman vakabon? Yo, si w ap kontinye konsa, m ap di madanm ou sa wi papa. M ap di madanm ou sa? Ou konnen nèg isi, nèg bras yo wi menn, jwenn machin nan pou al dèbòkò a pou mwen menn. Men, misye di m fò m ba l rès kòb la menn. Wè misye di m 90 000 pèso wi menn. E mwen, kòm m te gentan di w 80 000 pèso menn, m oblije ap mete 10 000 lan pou ou, paske e blòdè m ou ye menn. M gentan fin abitye avè w menn. Sa vle di ke, e sa k fè m mete 10 000 lan pou ou menn, degaje w, rès kòb lan sèlman, epi demen maten la, mèt lan, m nan wout menn, m pral dèbòkò a pou ou. Madanm ou sa fè. Tankou ou menm, lonbrit ou pou yon sèl fanm yo te koupe l. M pa menm konnen frè. Sa vle di, lojik la, on nèg ou pou yon sèl fanm, reziyen ansanm avè l. Donk, isi Chili tou ou pa gen tan, alò menm tan ou pa gen vre, kounye a ou t ap gentan koute. Donk, Monchè freo, ret nan wòl ou tande, ou pa konn tou tande yo di a chak fanm ou gen e kòmsi yon lòt peyi ou dekouvri. A men ou p ap konn lòt peyi. An, konsa, men nan konn lòt peyi sa yo, nou pou bloke nan yonn tou frè m. Si w gen malè w al di madanm mwen sa, m ap mete w cho. Ou konnen madanm ou jalou. Bon gade m ap mache lontan la, m sot kay VS, m sot kay JS la kounya fò m ta fè yon ti repoze wi. Bon gade si m te konn nimewo l la m ta rele l, bon selilè sa m pa konn sa pou m fè avè l. Men m bezwen l kanmenm paske madanm ay pote m plent ay. Fò m chèche wè, gade si m te wè l lòt bò, gade m t ap machinen l, m t ap kraze l. Paske mwen m pa konn kote l pran san sa. Pou m pran timoun pou gen madanm mwen fò w jere. Oh mesye, gad yon papi. Jan m wè l abiye a, l sanble a yon kretyen. Ban m koute kote li mwen. Al pale mwen. Li fè frèt. Ah non, move peyi, mesye. Bonswa, papi. Oh, bonswa, pitit gason mwen, kòman ou ye? Ak Jezi, mwen anfòm, e ou menm? Bon, m anfòm, wi. Bon, m pa pli mal. Bon, se byen. E ou menm, m wè ki vin chita la, pandan m chita sou ti plas la la, m wè w vin chita la. Wi, m ap fè yon ti repoze, ou konnen m kòmanse antre nan laj. Ah, paske m wè ou byen fre, wi, papi a. Ah, mèsi anpil, men ou konnen lè w granmoun pa ka lage kò a. Bon, se byen. Men, e yon sèl bagay, bon, m pa konnen gen yon moun, e si w gen nan lavi w deja, bon, e se vrèman enpòtan pandan m wè w chita la, Se kiyès sa? Abiman w, e vrèman sanble avèk yon lòt moun. E m wè w sanble avèk yon kretyen, m pa konnen si w asepte Jezi Kris deja. Serye, e sa w di? Konn ba yon monchè, m pap blo men. Pa gen pwoblèm, kòm ou di m rès kòb la w bezwen. Rès kòb la men, rès kòb la k rete w sèlman. Bon nèg anpil wi, ou met 10 000 pèso pou mwen. Konn ba yo. Yo renmen kòb la. Konn ba yo. Ok, m ap ba w rès kòb la epi. Pa gen pwoblèm, wè. 1, 2, 3, 4, 5, sa k te rete a, 50 000 pèso, pran tout kòb ou. Monchè, yo, bò wa nan men w men, bò wa nan men w. Wè demen la mèt la, demen m nan wout. Demen m nan wout men. Pa gen pwoblèm non. Kòm ou t ap fè ti espò la men w ap pase w ap jwe. Konnen men, nou konnen. Nèg kòmanse. Dakò. Degaje w. Monchè, demen men, m ap nan wout men, m pral debòkwa pou demen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò. Ou kòmanse travay wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Sa tou. Nèg isi mesye ap kite egare, ap kite egare. Bon, bon, m ka di, m ka di, mèsi anpil, paske Jezi a m tande pale de li wi, m tande pale de li, men, m ka di w, m dekouraje pran Jezi a paske, bon, pou m byen di w pitit gason m, se pa malonèt m fè w non. Non, ou ka pale paske se yon dyalòg. Bon, se pa jodi a, se pa jodi a non, m ap chache w. M ap chache w depi lontan. Bon, mwen, se nan radyo m konn abitye tande w. M konn abitye tande w nan tele. Gade, se pa menm moun sa yo k ap di moun, moun 1000 goud yo a pa. Non, mwen m pa yonn ki fè pati nan moun 1000 goud yo. E paske dèfwa gen moun vre nan lari a ki ap fè 1000 goud, men gen moun tou ki gen Jezi paske yo toujou di konsa ke pami bon gen ki pa bon. M konprann, m konprann. Pami pa bon tou gen ki bon. M konprann sa, men m ap di w pitit gason mwen, bagay sa yo se biznisman yo ye. Bon mwen, gade, gade pitit gason, wè, m pa fè w malonèt non, men pa pale m de Jezi a menm. Pa pale m de li. Epi tou si Jezi renmen m, l ap vin koze avè m, se pa ou pou l vin voye koze pou li. Non, Jezi Kris p ap janm parèt, paske Kris se yon espri li ye, li p ap janm parèt anfas ou, jis pou l di konsa ke l renmen w. Se yon pa yon sèvitè l ke l ka pase, jis pou l kapab di ke li renmen w. E sa k fè jodi a m parèt anfas ou, e m vle pou w aksepte Jezi Kris, paske Jezi Kris renmen w. Jezi Kris te vin mouri pou nou tout nèt, jis pou l te kapab sove nou. Se pou rezon sa a, m di, pandan m wè w chita la, m tou adrese w jis e pou m kapab pale w de Jezi. Pitit gason m, mèsi anpil. Bon, pandan m ap repoze a la, m pa di w m pa fè w malonèt non, paske m wè w te moun ki trè saj, ou te ka pitit gason m tou, men. Nenpòt ti sa m di sou ou, l ap kwè. Ou gen dwa al lakay la la epi mwen m gentan kouri al kote l la, m di l m wè yon moun la epi l tou vòlè w vini li pete lòbèy ankò. Ah konsa, yo, si te konsa frè m, m ap al di papa m, m ap rele papa m pou ou. M ap rele l pou ou pase ou menm, sa vle di ou pa tande moun. Ah, kounye a ou vle divize fwaye m. Ou vle divize fwaye m. Ou konn kòman granmoun nan ye kounye a pou al rele granmoun nan pou al di sa. Non, ou vle divize l, ou vle divize fwaye m. Ou pa ka bonye menm. W ap atake m tou nan sans w ap pale a. Non, m pa nan sa papa. M pa nan sa. Ou wè sa wè. W ap mal pale. M p ap ka bouyi avè w nan sans sa non. Non, w ap mal pale nan sans w ap di l la. W ap mal pale. M ap pran l, m ap pran l, men se pa jodi a. Epi tou, avan m pran l, fò nèg legliz la yo korije tou, pou yo pa pran legliz la tankou yon biznis. Lè sa mwen, epi gen anpil tou, se yo wi k fè moun deyò pa ka antre a. Dja, m konprann sa e bèl papi. Se yo, mwen m pa jije non. Men m pa jije, Bondye di pa jije, ou ka jije selon pawòl la. Bon, se byen, e bon, Bondye ou konn pawòl la deja, se vrèman enpòtan. M konnen, m konnen, m konn Bib la nan tèt an, m konnen nan tout nanm an, wi. Ah, wè, M konnen. Se byen paske e m ta renmen ou vin fè, pou vin fè levanjil la e pou fè yon bon levanjil, pou fè yon bon kretyen. M ap pran, m ap pran Pou pa fè youn nan moun k ap fè 1000 goud yo, men pou fè yon bon kretyen. Mèsi anpil, ke Bondye beni w, ke Bondye beni w, m panse, pa di m fè w malonèt paske m poko prè pou m pran jodi a, men yon lòt lè, n ap toujou wè. Ebyen, dakò papi a, e m ta swete sa. Dakò, pa gen pwoblèm pitit gason. Ebyen dakò, m ap kite w la, jis pou kapab repoze w, mèt repoze w. Mèsi pitit gason, mèsi. Pote w byen wi. Ebyen dakò. Rete konsa. Ou menm tou papi a. Dakò pitit gason. Dakò. Gade li nève m la wi, l ap vin pale m de Jezi. E pa menm biznis sa. Gade, si m pa, si m te nan jou m jodi a, gade, m ta fè gwo dyèl avè l. Bon, m esplike w bagay la epi ou. Yo, m prale, m prale, m prale. M ap fè papa m konn sa vre. Ah, kounye a, si m di madanm ou sa, w ap di madanm, w ap mete m nan cho. Ou pa gen dwa di sa. Ou konn kòman l ye deja. Vakabon rete vakabon. Kòman sa? Ou pa chanje nèt la. E ou piti, ou toujou gen pou dezi plizyè fanm. Non, monchè, ou p ap chanje papa. Ou deja gen yon pitit. Vakabon rete vakabon. An konsa? Konsa vre? Wè li kite l ale, l al di papa m sa, epi pou papa m ta pase lakay la pou l al di madanm mwen sa ankò. An verite l ap gen pwoblèm avè m. Kite l ale. Misye menm li soumoun anpil. Li soumoun anpil. On bagay m esplike l kòman sa ye, li menm li kouri li leve. Malgre li menm ki envite m la ankò, li leve l ale kite m. Pa gen pwoblèm, n ap kwaze. Ou atake m, m atake w. Los que acaban de ver este vídeo, dale like, suscríbete y comparte. Sa n ap di konsa, moun ki gade videyo plis se kreyòl yo pale. Ban m di pou nou. Ou menm ki sot gade videyo sa, ou renmen l, pa bliye abòne avèk chanèl lan epi kòmante, like, pataje. Se yon fason kapab ede nou avanse. Bizou, la belle famille.